Ann frape Kalezo, Kalezo kounye a k ap fete. Kounye a Kalezo pran pèp la pou fatra. Kounye a la vye Kalezo moun sal moun santi k ap viv nan Sendomeng k ap dòmi sou pinèz. Kounye a vye Kalezo pran nou pou enbesil. Kounye a la vye Kalezo Widjana eta fanm sa men gwosè vant li tankou fanm ki vale yon boul. Kounye a e vye malerèz sa yo kounye a k ap trip sou nou. K ap trip sou pèp Facebook la. O wi y ap fè prank m pa konn si se prank pwent prank pwent m pa konnen m pa konn m pa fè bagay sa yo. M pa konn si se prank pwonk m pa konnen. Kounye a lè w gade Kalezo moun sal avèk Widjana moun sal e ki moun sal sa yo, yo pran pèp sa pou y ap ranse avè l. Kounye a Kalezo moun sal avèk Widiana, m pa konn moun sa m pa konn non yo, Widiana ou Widiana, m pa konn, fatra moun sal sa yo m pa konnen yo. Kounye a pou wè yo k ap fè videyo avèk boutèy Belize nan men yo, y ap fete sou moun, sou pèp Facebook. Kounye a la lè w pran fatra sa yo k ap ranse, k ap fete sou pèp Facebook. Widiana, e Kalezo moun sal sa yo, 3 moun sal. W ap gade 3 moun sal sa yo, kote y ap dòmi an la, pinèz fè kiki. Kounye a la, vye Kalezo moun sal gen foli malfektè ki fè bullshit li yo ap ranse nan figi moun. Kounye a nou menm, nou menm Ayisyen, bann moun sal. Nou pwouve nou pi sal ke ni Kalezo, ni Widiana. Kounye a 2 moun sal sa yo, Hugo Moreau, mèt cho kale kò w gen cho isi. E ou gen, e nou gen cho isi. Kounye a la, lè w gade Kalezo moun sal, Widiana, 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 yo, m pa konn moun sal sa yo. K ap dòmi sou pinèz nan Sendomeng. Kounye a k ap fè pèp Facebook mache. Kounye a la y ap fete, kounye a vye kalezo moun sal gen foli malfektè, kounye a moun avèk boutèy beliz nan men yo, y ap trip sou nou. Kounye a la, vye moun sal sa yo k ap trip sou nou. Kounye a pou nou, nou moutre m nou pa gen biznis zewo. Kounye a pou vye moun sal sa yo ap bwè beliz sou pèp Facebook. Nou al like yo, nou se bon pou nou, paske se move bagay nou renmen. Kounye a kote vye kalezo, kote vye woudjana moun sal sa yo ap dòmi sou pinèz nan sendomeng, kounye a k ap ranse avèk figi moun. Kounye a nou pa t janm wè moun sa yo se nan betiz yo t ap pase nou. Kounye a ki biznis serye nou ap pran malerèz sal sa yo nan sendomeng k ap ranse avèk figi nou. Malerèz sa deklare yo moutre nou pèp sa nou renmen bòz yap ba nou bòz ki bòz serye kounye a vye Woodjana fatra kap mache ranse kalezo foli malfektè ki gen foli kap ranse nan figi moun kap jape ranse epi nou kite tout sa yo pase kounye a nou kite tout sa yo pase pèp la parèt kòm enbesil kiyès ki viktim yo pa viktim. Yo pa viktim, yo fè kòb sou nou. Facebook yo bèl, YouTube yo bèl, yo fè kòb sou bann pèp enbesil sa, paske nou son pèp ki enbesil. Nou renmen buzz, kounye a la pou wè vye Woodjana, m pa konn non moun sal sa. Woodjana oubyen Woodjana, m pa konn moun sa menm. Ay fatra sa m pa konnen. K ap dòmi sou pinèz nan Sendomeng. Kounye a moun sa yo se fè videyo ranse avèk figi nou. Oh nou menm nou pi mal. Nou te kwè nan malerèz sal sa yo k ap mache ranse nan figi moun. Se chita moute fè videyo ranse. Mwen m se grenn moun, lè m te pale de fatra sa yo, m pa t janm kwè de anyen serye. Paske de de fatra nan Sendomeng k ap mache ranse. K ap dòmi sou pinèz, li pa yon bon kabann pou yo fè kòb sou nou. Nou menm pèp sa nou se trè enben kòmsi kòm nou se pèp ki enbesil, ki renmen bòz, yo bon sou nou. Yo bon sou nou, men kounye a lè w gade kalezo, kisa kalezo konn nan fanm? Lè w gade Widiana podyab, se kòmsi se yon ti bouzen sibtil. Se yon moun tout moun ka tape. Widiana se yon moun, depi w grangou, depi w grangou, se yon ti moun tout moun ka tape, poukisa l grangou? Widiana se yon fanm ki grangou. Tout moun ka fè 2 kout bèk sou li. Men nou menm kòm Ayisyen nou tèlman sal, nou tèlman sòt, mache ranse nan figi moun, kounye a 2 fatra sa yo panse yo se yon afè kounye a se poste y ap pase nan betiz, kounye a y ap bwè beliz. E l bonè toujou. 7 28. La m pap tro di sou de fatra sa yo, bay fatra sa pa sou anyen, m pap pale de yo nan Oya Show. Widiana e Kalezo de fatra. E de fatra sa yo, m pap twò pale de yo nan Oya Show.